Medam yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Non pa m se Loucène, mwen pote 7 bèl konsèy pou nou. Pou tout fanm ki selibatè. M la, m se avoka medam yo, mwen la pou nou. Mwen pote 7 bèl konsèy pou nou, pou tout medam yo. Rale ti chèz nou pou n tande m. Avan menm mwen kòmanse, pa bliye abòne a chanèl nou an. Premye konsèy lan ki se, pa kouri kite kay paran w. Nou pa gen anyen n ap pèdi medam anm yo. M pa wè rezon pou n ap pete kouri, kite kay paran nou pou n al viv ansanm avèk yon moun, pandan ke nou poko menm konn moun nan, nou pa konn si l pa yon lyon, nou pa konn si l pa yon zonbi. Ou konnen, nou konnen byen, lè nou renmen ansanm avèk yon nèg, konpòtman nou genyen lè nèg la renmen ansanm avè la, e pa li menm ki pral devlope lè w al viv ansanm ak li nan kay. Sa ka rive moun nan te yon mouton lè w te renmen ansanm avè l, epi kon w vin nan kay ansanm ak li, ou wè l tounen yon lyon. Konsa tou li te ka yon lyon lè w te renmen ansanm ak li, parapò a jan w ap viv ansanm avè l, parapò ak jan w ap ba l love, w ap ba l afeksyon, li vin tounen yon ti mouton tèlman l dou. Dezyèm konsèy lan, n ap pati pou dezyèm konsèy lan, ki se abiye desamman. Nou dwe sipoze abiye desamman. E pa lè w met yon ti bout rad, tout de po bonda w deyò, kòman m ka di ekspresyon sa a? De po bonda w deyò. E pa sa k pral fè yon nèg atire pou l renmen ansanm avè w, lage foto de po deyò ou sou Facebook. E pa sa. E pa sa k pral fè yon nèg renmen ansanm avè w. E pa li ki pral atire yon nèg. Moun ki renmen w nan, ki pou ou an, ou te mèt te abiye ansanm avèk yon, m pa di nou pou n abiye tankou se yon grenn non, men moun ki renmen w nan te mèt te abiye desamman, ou met yon jip nòmal, ou yon pantalon nòmal, ou met yon mayo sou, ou pa nan kale de po dèyè, ou pa nan kale tete, met tout tete w deyò, l ap toujou ansanm avè w. Moun ki renmen w tout bon an, l ap avè w, e pa sa k pral fè l ansanm avè w. E m ret kwè lè w ap kale kò w tou a, sa ka fè yon moun te pran w pou yon bon moun epi se sèl abiman an. A mwen m se pa yon bon moun non, paske l ap abiye, men kijan l ap abiye. L ap pran nan yon lòt sans. Paske lè w parèt yon kote se abiman ki pral fè yo akeyi w pou yon moun serye, kòman m te ka di sa? E abiman ki premye, ki tout bagay. Twazyèm konsèy la, ki se, nou dwe sipoze met prensip nan telefòn nou. E pa paske Ti Jak, Jozèf, Neli, moun sa yo renmen m, se vre. Men m pa ka dakò pou y ap ekri m nenpòt lè. Imajine w, moun nan ekri w a minui l jwenn ou. Li rele w a 1è di maten li jwenn ou. Li rele w a 3è li jwenn ou. Bon, makomè ou nan chanprèl. Ou pa nan chanprèl, ou pa nan lougawou. Epi pou moun nan rele w nan lè sa yo pou l jwenn ou. Kisa moun nan pral met nan tèt li? Donk, m ap pale ansanm avèk Loucène, 1è di maten m jwenn li. M rele l 2è m jwenn li. M renmen l. Bon, lè m vin ap viv ansanm avèk fi sa nan kay, fi sa pral reyaji tankou se yon kochon, eskize m ekspresyon an. Li p ap fè anyen pou mwen paske pou jan m wè l ret nan telefòn tout jounen. Èske lè m pral viv ansanm avè l nan kay, li p ap pran tan l, li p ap pran san l pou l fè travay nan kay la, pou l fè manje, èske l pral ret nan telefòn nan toutan? E met sa w pral met nan tèt moun nan wi, w ap pale ansanm avè l tout jounen, w pa menm gen tan pou lave koukoun w la wi. N ap pati pou katriyèm prensip lan, medam. Katriyèm prensip lan ki di nou pa dwe sipoze renmen ansanm avèk yon moun pou kòb. E paske w wè moun nan fin rive nan lavi l, li gen tout sa l posede, li gen kay, li gen machin, epi w kouri antre anba vant li pou sa. Kay, machin, tout sa yo se vanite. Nèg ki renmen w tout bon an. Bon, sa ka rive, yon moun gen kòb, l ap pale ansanm avè w, yon moun pa gen kòb, l ap pale ansanm avè w, ou chwazi renmen ansanm avèk sa ki pa gen kòb la. Poukisa? Paske ou menm ansanm avè l nou ka travay, nou reyalize rèv nou, nou reyalize pwojè an nou. M ap travay, mennaj an m ap travay, m fè 5 goud, mennaj an m fè 5 goud. Se 10 goud la fè, n ap ka konstwi vi nou, n ap ka reyalize nenpòt sa n te ka vle reyalize. Sa ka rive, li pran yon ti tan, se vre. Li ka pran 5 an, li ka pran 10 an. Men n ap konnen nou reyalize l. Lè konsa w ap konnen moun sa se mawon l ye, ou menm ansanm ak moun sa ki redi, ki mete ansanm pou nou konstwi yon fanmi. Yon fanm p ap ka soti nenpòt jan, pou l soti nenpòt kote soti, pou l konnen l ap ka posede nèg sa pou kò l, non. Pou l konnen l ap ka vin pran nèg ou nan men w, paske ou menm ou se fanm mizè rèy, ansanm ak w konstwi vi rèy. Sa p ap ka fèt. Nèg sa li menm tou l ap toujou konsidere w tankou se yon fanm. Waw, depi l pa wè w, li pa tande w, l ap toujou konsidere se ou menm ki se fanm dousè, ou menm ki se fanm mizè, ou menm ki ede l travay, ou menm ki pase mizè ansanm avè l kalamitans. tout vye moman difisil yo, se ou menm li te wè k te kanpe ansanm avè l. N ap pati pou senkyèm nan ki di aprann valorize tèt nou. Aprann bay tèt nou valè. Si nou pa fè l, se pa yon moun ki pral vin fè l pou nou. E pa yon moun ki pral vin bay tèt nou valè, e pa yon moun ki pral vin renmen nou. E pa yon moun ki pral vin renmen nou pou nou. Si nou menm nou pa kwè nan tèt nou, nou pa bay tèt nou valè. N ap kite yon moun fè nou sa l vle, al kouche nou pou yon plat spageti. Ki valè nèg sa pral gen pou ou? L ap kouche w pou yon plat spageti, li p ap bezwen w pou madanm ankò. Mwen menm, m te kouche yon manmzèl pou yon plat spageti, o m pral ake l. Li p ap bezwen w pou fanm ankò. Sizyèm konsèy lan, medam. Sizyèm konsèy lan se pa tann yon nèg pou n konstwi vi nou. Ou pa dwe sipoze rete tann yon nèg pou di, men laj ap moute sou mwen, m poko janm ka jwenn yon moun pou m fè vi m. W ap wè, si se yon nèg w ap tann pou konstwi vi w, sa ka rive w gen 30 an. Ou gen 40 an, ou gen 50 an, w ap moute nan 60 an, ou pa janm jwenn yon moun pou konstwi vi w. Si se sa w ap tann, w ap tann se yon nèg ki pou ede w, pou vin ede w kòmanse pou konstwi vi w. Kisa w ap fè? Donk, mwen jèn, si m wè se lekòl mwen ka ale, m prale lekòl, m ap aprann, m ap chita sou ban lekòl, m ap aprann, m met bagay nan tèt mwen, jis pou m atire moun. Dè se sa w gen nan tèt ou an, nèg la renmen. Se cheve w cheri, se bonde w cheri, vin souke l pou mwen. E pa bonde w li renmen, e pa cheve w li renmen vre, e pa bote w la l renmen. E sa k nan tèt ou a moun nan konnen. Ou imajine w bonde w gwo, w ap fè look tout jounen. E sa k pral fè nèg la ret avè w cheri? Ou chire w pa koud. Pa fè m sa medam, met bagay nan tèt nou. Nou santi tèt nou di nou pa ka aprann lekòl, nou konn sa n ap fè? Nou wè nou ka pran yon kou kwizin, pran. Sa w santi w ka pran an, sa w santi lespri w ka pran an, sa w santi, nenpòt sa w santi ki ka nan tèt ou santi se nan kouti w ka ale, ale. W ap peye yon kou kouti 50 dola, enskripsyon, lè w prale w achte ti twal, w achte ti afè w. W ale nan kouti a, si se li menm ou wè w ka pran, li menm ou santi lespri w ka pran. Ou wè se dlo w ka vann, vann li. Ou jwenn yon jounen travay kay madanm, pa ezite mare senti w, pran imilyasyon w, pran desepsyon w pou travay kay madanm. Travay travay w kay madanm, men w ap konnen w ap travay ansanm avèk yon objektif ki se, bon, m ap travay ansanm avèk fi a, m ap gen 5 an, m ap gen 10 an, apre 10 an, m ap kite travay la, m pral fè yon ti biznis mwen. M ap kòmanse tou piti, tou piti, m ap vin, m ap sa m ta renmen ye nan vi an, sa ka rive m ka vin jwenn yon nèg pi devan, vin mete ansanm avè m, men pa chita, pa met tout lespri nou, lage tout kont nou sou yon nèg ki pral vin ede nou kòmanse vi nou, yon nèg ki pral vin retire nou, menm jan gen medam ki toujou di, de ti tranch koukoun a yo, se kado, se kado Bondye ka ofri yo, pa mete sa nan tèt an nou. Bagay sa pa alamòd ankò. Lontan, lontan nan tan pase yo, depi lè m te ti bebe, depi lè sa m te konn tande pawòl sa yo ap pale. Donk, nou pral konkli ansanm avèk setyèm lan ki di, pa koute yon nèg k ap di w konsa sèks se yon prèv damou. E pa lè nèg la koke w, e pa lè nèg la fè bagay ansanm ak ou ki se yon prèv damou. Pa koute moun nan k ap di w, cheri ban m goute. Ou kisa, ou gen siwo oubyen ou gen, kòman m ka di sa? Ou gen siwo oubyen ou gen myèl w ap vann? Kòman pou l ba w goute a? Fè m konprann nou non. E pa sa, e pa sa k pral fè moun nan renmen w, okontrè menm l ap vin wè ou se yon fanm ki fasil, li jwenn ou nenpòt kote. Lè pou nenpòt sa l di w ou tonbe, li di w pou, kòman, nou fè m nève timoun. Kòman bay goute a? Kote nou sot ansanm avèk pawòl sa? Ou dwe, menm si w renmen moun nan, fè kò w di, fè kò w di pa dakò. Pa dakò pou l kouche w, san savwa ke se pa se konsantman pa w, e pa santiman w ki aksepte pou w mete kò ansanm avèk kò moun nan, pa aksepte pou moun nan fòse w pa lafòs pou l di w, e lè w koke ansanm ak li la k ap yon prèv damou non. Pa fè m bagay konsa timoun. E de, wè lè de moun ki renmen ansanm, lè de kò sa yo kontre, e pa moun nan ki pral mande w pou fè sèks ansanm avè l, se ou menm k ap deside pou koke ansanm avèk moun nan. Fè m konprann nou wi medam. Donk, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, n ap di m tout sa nou renmen, tout sa n pa renmen, tout sa m pa mete tou, ke m ta anvi konnen, ke m ta renmen konnen tou, m ta vle nou ajoute l pou mwen. Mwen renmen nou anpil.